Bonjou, bonswa e zanmi nou yo, espesyalman mèdam yo. Mwen pote yon lòt videyo pou nou, kote mwen pral ba nou enfòmasyon a premye, a materyèl ki plis nesesè pou kòmanse frape. Premyeman, lè nou prale lekòl, e pandan nou ap aprann m ap montre nou an, nou sipoze gen yon sèvyèt beny blan, lè n ap kwafe moun nan, pou nou mete sou do li. M pral montre nou. Nou fè sa. Nou mete sèvyèt la sou do moun nan. Epi, nou tache li. Nou tache li. E pou apre sa, nou pran peny nou pou nou demele cheve a. Lè nou mete sèvyèt la sou do moun nou ap penyen an, se pou cheve a pa tonbe sou moun nan, oubyen si cheve moun nan sal, pou kras pa tonbe pou l pa sal rad moun nan. Dezyèmman, nou dwe genyen peny nou, eskize, nou dwe genyen peny lan pou nou demele cheve a. Dezyèmman, nou dwe genyen bwòs a ke a, ki se premye nesesite nou gen bezwen kòm materyèl pou nou fonksyone. Twazyèmman, se li menm ki ta dwe an premye, men de sa yo nou pase yo an premye, ki se pens lan, epeng lan. M pral montre nou. Ok. Kòm e pens sa, se yon pens jòn li ye. Pens. Pou nou tache cheve a lè n ap kwafe li. Sa se pens ki se twazyèm materyèl nou sipoze genyen. Mwen menm mwen genyen nwa, mwen genyen jòn, mwen genyen gri pou kote mwen ye a la. E nwa li pi pwobab pou nou fè tout sa n ap fè. Men mwen menm, mwen se pwofesyonèl mwen ye, mwen konnen sa m ap fè a, mwen tache cheve a avèk li san pwoblèm. Katriyèmman, nou bezwen po flit la. Lè nou mete spray lan pou nou kapab flite sa n ap fè a. Nou wè li? E senkyèmman, nou gen bezwen Babyliss. Nou wè? Babyliss, nou gen bezwen li pou nou fonksyone. Lè nou fin penyen an, nou fin demele cheve a, nou fin bwose, nou tache epeng lan, kounye a la nou flite. Apre sa, nou poli avèk Babyliss nou. Nou poli. Mwen menm, mwen penyen tèt mwen, mwen pa mete spray ladan l, mwen pa oblije mete Babyliss mwen cho pou m poli cheve a. Lè m ap kwafe, m ap montre nou fè sa m ap montre nou yo. Kounye a lè sa, m ap mete Babyliss mwen, m ap konekte Babyliss mwen pou mwen kapab poli cheve a pou m montre nou. E senkyèmman, nou gen bezwen dekorasyon. gen bezwen sa, flè ki se dekorasyon. Lè nou fin penyen moun nan, se fòmil penyen nou fè a, nou ka mete 2, nou ka mete 3, e konsa tou nou ka mete yon sèl. Oubyen nou achte ti dekorasyon sa, ki se yon dyadèm, epi kounya la pou nou mete. E nou wè tèt mwen? Tèt mwen penyen avèk pens sa, epeng jòn nan m penyen. Di mwen. Èske nou wè? Sa vle di, se tout enfòmasyon sa, se enfòmasyon sa mwen te vle pote pou nou, pou mwen eksplike nou ki premye nesesite nou genyen bezwen anvè kou a. Aprè, pou nou fonksyone materyèl konplè yo, nou sipoze genyen tout, men kòm sa yo se premye premye nou dwe genyen avan menm nou kòmanse. Dakò? Mwen swete nou konprann, mwen swete nou fè sa avèk mwen nan respè youn pou lòt, epi demen si Dye ve, n ap re. Demen si Dye ve, kounya la nou pral kòmanse kwafe a. Nou prale fè chiyon. Dakò? Epi mwen swete nou konprann mwen. Mwen menm mwen konprann nou tou. Mwen renmen nou menm jan nou renmen m nan. Mèsi pou yon lòt videyo.